Bonjou, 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 kòman nou ye, kòman nou ye? E DG pa w la, Bertho Ex, ki antre nan kay la, jodi, mèkredi 27 novanm 2024 la, ki pot boule kraze bank pou n al fè monnen nan bòlèt la. Mezanmi, e fanmi, zanmi, ankò yon fwa, mwen swete nou bon kouraj, paske yè nou te lanse nou nan bòlèt la, bon, pa t gen gran choz, paske m te vize pwent 1, efektivman, pwent 1 fè anpil boul nan pwent 1 an ki bay gwo lou, men se pa sa nou te chwazi, paske imajine w, nou te gen 0 1, nou te bengo ladan l, nou pa tounen avè l ankò, epi ki tounen parèt, byen petèt nou t al veye 51 nan pwent 1 an, nèg yo pa bay li, nèg yo pito bay 0 1 pito. Men maten an la, nou pa pral oryante nou sou pwent, n ap pito fè yon analiz aleyatwa, kote ke nou chwazi boul yo e diferan, soti nan diferan pwent. Enben, e maten an la, sou fanmi, zanmi, ou menm ki tonbe sou videyo sa, e pa bliye 52, se premye boul ke nou gen nan afich nou la, 52 25. Pa neglije pran jwe l, paske jodi a la, e nou sipoze fè yon kòb, wi, nou sipoze fè yon kòb. Paske bòlèt la kanpe django, men m ap fè anpil demach, paske si w konnen k pase nan bòlèt la, lè jou nou te ka frape fò, nou te ka leve yon maryaj, leve yon loto 4, leve yon loto 3. Se jou sa nou pa sa, nou rate. Sa vle di lè nou gen boul la, defwa nou rate yon loto. Nou konn gen boul la, nou rate yon loto. Nou konn gen de boul yo, nou rate maryaj la. Sa vle di se sa k fòkè a. Enben, dezyèm grenn boul ke nou genyen ki 69, 69 96, trè, trè, trè bèl boul. Se yon boul ki an reta li ye, sa vle di, yon boul ki an reta, se yon boul ki ka monte a nenpòt ki lè, paske tout analiz li fin, tout analiz li fin chita ap tann li. Sa vle di rete sèlman pou l parèt epi pou l egzekite. Paske, e jodi a la, jodi a 27 la la, 69 trè pwobab. Fanmi, moun menm ki rive sou videyo sa. E pa neglije like, abòne, pataje, epi kòmante, di kijan w resevwa travay la, ki boul ou genyen pou maten an, èske boul sa ou renmen ou, paske m ka vin ak boul yo la, boul yo pral bay yon maryaj, loto 4, epi w tande ou di, ah, m pa renmen, m p ap jwe ak DG a. Epi ou fè lòt afè pa w. Paske bòlèt se konsa l ye, ou ka gen boul la nan men w, ou pa ka gen. Eben, maten an la, maten an la, e objektif mwen se fè maryaj, fè loto. M pa konn ou menm si w ap jwe, pran chans avè m. Paske nou konn bòlèt se yon faktè de chans li ye. E pran chans avè m. Enben, twazyèm grenn boul ke nou genyen, ki parèt ke 24, 24 42, trè, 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 trè pwobab. Se yon boul ki sou pik li la. Paske, an nou fè yon ti analiz. Nèg yo ban nou 97, ki se imaj li, imaj 24. Yèswa, nèg yo ban nou 54, ki se loupin. Loupin sa, se pa tout moun ki konnen l. Ki se 54, 24. Ebyen, nèg yo te ban nou 57 ankò. Ki sou menm sekans ak 24. Pa etone nou la, nèg yo ka ban nou 24. Enben, maten an la, maten an la, n ap oryante nou sou li. Epi pou fini, pou fini kòm katriyèm grenn boul nou genyen ki pa lòt ke 35, 35 53, se katriyèm grenn boul nou. E fanmi m, w ap pran boul sa yo, w ap fè maryaj, w ap fè loto 4, vire yo, tounen yo, w kapab fè monnen. E espesyalman m ap di nou, boul yo plis pwobab. Analiz mwen, moman sa yo plis pwobab New York, Florida.